Bonjour, bonsoir, fanmi, zanmi, Le Dialogue yo. Kòman nou ye? Kòman nou te pase? Mwen trè byen, gras a Dye, chéri. Mwen trè byen. Se avèk fanmi fanatik Le Dialogue yo m ap pale la kounye a. Mwen, ou pa di m bonjou, bonswa. Bonjou, bonswa, chéri. Bonjou, bonswa, chéri. Kòman nou ye, fanmi yo, zanmi yo? Eben, nou menm nou trè, trè byen pa la gras de Dye. Bondye fè nou te pase yon trè, trè bòn semèn. Tout fanmi yo anfòm. Eben, jodi an, nou vini kote ke nou pral pale ansanm avèk ou de yon sijè ki vrèman ase enteresan, ke n konnen anpil moun toujou ap mande nou pou n pale sou sa, ki se relasyon long distans, kijan ou kapab kenbe lanmou an vivan. Relasyon long distans, kijan ou kapab kenbe lanmou an vivan. Sijè sa, se yon sijè ki sanse mwen menm ansanm avèk Maken, eksperyans ke nou te viv. Nou pral ban nou kèk ti konsèy, nou pral pataje eksperyans pa nou. Epi, n ap ban nou ti konsèy yo, epi m ap pase Maken, n ap salye nou. Eben, mèsi, cheri. Oh, zanmi m yo, fanmi m yo, mwen salye nou tout nan non Jezi. Nou di Senyè a mèsi ankò ki ba nou yon chans ankò yon fwa pou nou kapab retounen sou plato Le Dialogue. Mèsi a nou tout ki te gade dènye ti videyo nou an, ki te kòmante, ki te pataje. Bondye beni nou, mèsi dèske w ap ede nou fè travay la ale de lavan. Kòm nou gentan tande sijè a, mezanmi, jodi a se relasyon long distans. Nou konnen nan moman sa, cheri, nou konnen gen anpil moun ki antre nan pwogram Biden nan, sitou. Ki pa t menm vrèman gen yon pwojè ale konsa, ki pa t atann. Epi Bondye pase yon kout gidon, Bondye fè yo ale. Gen anpil relasyon ki sanse vin a distans, ou konprann, malgre se pa t yon bagay ki te planifye. Gen fwaye, ou konprann, moun ki te gentan marye, ki vin twouve yo nan sitiyasyon ki a distans. Alò, jodi a, nou te twouve li nesesè pou nou vin pale de lè ou nan yon sitiyasyon konsa, kijan w kapab kenbe menm lanmou an, menm chalè a, pou ke lanmou sa kapab rete vivan pandan ke nou a distans lan. Se sijè a sa ke nou pral debat jodi a, kòm madanm mwen deja di nou. Nou menm tou, nou te sanse eksperimante yon relasyon a distans pou yon peryòd de 4 an. 4 Pou yon peryòd de 4 an. Wi, 4 an. Alò ke nou menm nou te viv li, sa vle di se pa sèlman pale n ap pale jodi a, se eksperyans veki ke nou pral pataje avèk ou. Nou pral priye touswit pou nou kapab pran ti poz la byen rapid epi pou nou kapab kòmanse dirèk. Nou pral pataje 3 pwen ke nou twouve ki enpòtan pou kenbe lanmou an vivan pandan nou nan relasyon a distans lan. N ap priye trè rapid epi al pran fanmi an, madanm, pitit, pou nou kapab priye epi pou nou vin branche le dialogue. Céleste Père, nou di w mèsi ankò yon fwa, Bondye, paske w ba nou opòtinite pou nou kapab twouve n sou plato a. Men nan minit sa, nou pral pataje kèk konsèy avèk frè ak sè nou yo. Nou mande w, o non de Jezi, ou va pèmèt ke tout sa ki va di va vrèman pouse pa Sentespri w. E li va ede yon fwaye ki ta vle kraze, yon fwaye ke distans ta vle vin fè ke lanmou an fane, ou va pèmèt ke lanmou va reboujonnen. Nou mande w gras sa yo nan non Jezi, Pitit ou ki viv e règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Mezanmi, n ap pran ti poz la, n ap tounen touswit. Pa deplase. Bon retou, zanmi m yo, nou retounen, ebyen, nou san pèdi tan, nou pral antre touswit nan sijè ke nou te deja di w la, ke m panse ke w vrèman enterese. Ebyen, cheri, ki premye pwen nou genyen pou moun yo? Premye pwen ke nou gen pou moun yo se kominike ak klarite. Kominike avèk klarite oubyen kominike avèk klète pandan ke nou nan yon relasyon long distans. Sa se yonn nan premye bagay ki enpòtan pou kenbe relasyon an an vi. Kominikasyon an, dayè se sèlman li n sanse genyen. Konprann? Se sa k fè nou mete l an premye. Kominikasyon an se tèt lis la li ye. Konprann? Nan yon relasyon long distans, kominikasyon an se kle li ye, byeneme. Kle. Se kle li ye, ou konprann? Pale sou tout sa k ap pase pandan, nan vi nou pandan jounen an. Konprann? Ou te konn fè sa souvan. Yes. Dayè se sèlman li n genyen, se sèlman mwayen ke nou kapab di nou kenbe kontak pandan ke nou long distans. Konprann? Pale de jounen an, pale de tou e de ryen, De tou e de ryen, bay ti video call. Yeah, yo, yeah, sa yo, yo vrèman enpòtan. Nou fè apèl videyo souvan pandan jounen an. Nou ekri souvan tou, rele lòt, youn lòt tanzantan. Sa depan de ki peyi n ap viv. Gen yonn nan nou ki gen dwa nan travay, travay li gen dwa pa ba l aksè pou l ta nan telefòn nan toutan ap tèks oubyen ap pale, men lè l gen ti tan an, lè l nan lounj, pa kite tan an pase san w pa rele lòt la. Nou konprann? Pase kominikasyon, mezanmi, se premye bagay li ye pou kenbe yon relasyon long distans an vi. Paske kominikasyon, lè w ap kominike ansanm avèk moun nan, se lè sa, se kòmsi moun nan, w ap santi moun nan te nan vi w chak jou, kòmsi nou te menm, e kòmsi nou te menm kote. Paske m ap sonje mwen menm ansanm avè w, nou fè, mèt di n fè 5 an a distans. Prèske 5 an. Yeah, 2018, 2014. Ou bliye, ou bliye, dayè gason konn bliye. 2014, 2014 a, m pa bliye, m p ap janm bliye. De 2014 a 2018, m kwè nou te fè 4 an renmen ansanm. 4 an sa, se te a distans, se te Maken te Etazini, mwen menm mwen te an Ayiti. Ebyen, pandan 4 an sa, m ka di nou ke yon ane gen 365 jou, nou pa t janm pase yon jou ke nou pa janm pale. E sesi, se pa kòmsi yon sèl fwa pa jou, non. Nou toujou ap pale, nou toujou gon bagay n ap di. Lè w renmen ansanm avèk moun nan, tankou moun ki nan travay yo, bay, fòk nou youn kapab konn orè lòt. Si w konnen w nan travay, m konnen a tèl lè menaj mwen oubyen mari m pran brek, lè sa, ti moman sa, ou pa ka di w pral pa, ou gen de moman kòmsi ou gen dwa pase l pou kont ou. Men piske w konnen w gon moun ki nan vi w, li deja pa pre w, sèl mwayen an se pandan ti moman sa, pandan w gen ti tan an. Paske n konnen Etazini dèfwa moun yo pa gen tan pou yo fè yon seri de bagay, men se ou pou kreye ti tan, bay moun nan tan an, pou l kapab, paske lè moun nan pa bò kote w, li oblije, oblije rele l tanzantan, tcheke l, mande l èske l te manje pandan jounen an. Nou fè sa souvan wi, ou te manje, kòman w te pase jounen an, kòman w te dòmi. Dèfwa nou konn pran l pou granmesi, men vrèman li jwe yon gwo wòl wi lè w mande, lè w poze moun nan jan de ti kesyon sa yo. Ou konprann? Gen jan n ap pale, nou ap pale jounen youn lòt, se kòmsi nou vin mete nou nan menm espas la, e kòmsi n te menm kote youn ak lòt pandan ke n ap pale konsa. Ki vin fè ke kominikasyon an li vrèman jwe yon gwo, gwo, gwo wòl nan kenbe relasyon long distans lan. Pa vrèman gen okenn posiblite pou l byen jere san ke pa gen kominikasyon. Dyalòg konstaman antre nou, telefòn, tèks, apèl videyo, jan madanm mwen di nou an, li vrèman enpòtan kòm nou gen aksè ak apèl videyo kounye a, nou fè ti apèl videyo tanzantan, fè lòt la wè w, fè ke se sèlman fizikman w pa la, men ou ke ou bò kote l la. Konprann? Moun nou yo ki vin nan Biden, ki dèfwa ou te gen yon madanm ou mennaj ou, konprann, nou ke vrèman te konn souvan ansanm, men kounye a ke nou pa ka wè, si nou pa kenbe ti mwayen sa, kominikasyon pa telefòn, pa apèl videyo, l ap difisil pou nou kapab. Relasyon ka fini pa kraze. Wi, relasyon ka fin, lanmou ap vin fane. Fane. Paske objektif la se kenbe lanmou an vivan. Wi, youn nan bagay m ta pral di ki vrèman enpòtan ke lè de moun renmen a distans ki antre nan kominikasyon, se evite mezantant yo, evite dezakò yo. Paske dèfwa lè moun nan pa a distans, epi se nan moman sa nou chwazi fè de diskisyon stipid, de diskisyon pou granmesi, sa vin fè kòmsi, imajine w renmen avèk moun nan, nou chak yon kote. Epi n ap fè de diskisyon, w ap fè 2, 3 jou w pa tande moun sa. Lè sa, ou vin kreye yon espas tou kote ke, paske nou konnen nou se, lè w se kretyen, ènmi an pa renmen kòmsi, li pa renmen jwa, li pa renmen pè, li toujou ap chache yon fason pou mete dezinyon. Men ou menm, ou sipoze fè an sòt ke lè gon yon pwoblèm nan mitan nou, nou sipoze toujou bat pou nou rezoud li avan pou nou dòmi. Nou pa sipoze pase on grenn, nou pa sipoze pase on jou san ke nou pa pale, san ke nou pa mete tèt nou ansanm pou nou, kòm pou nou youn konnen kisa lòt ap regle. Paske lè w vin pa pale ansanm avèk moun nan, e kòmsi w vin mete yon, ou vin gon distans, ou vin kòmsi pa konn anyen de moun nan, ou vin kreye yon vid. Ou vin kreye yon vid, paske nan moman w chwazi pa pale ansanm avèk moun nan, epi se nan moman sa moun sa gon lòt moun k ap ba l on ti pawòl k ap pale. Wè, sa se vrèman enpòtan, mezanmi. Nan kominikasyon an, ou konprann, nan ti tan nou genyen pou n pale yo, se pa diskisyon initil ki p ap vrèman pote okenn fwi ke nou pral fè nan moman sa la, oke? E ti moman sa yo, yo presye, chak ti tan nou gen chans pou n pale, yo vrèman enpòtan. Pale de bagay k ap fè nou, k ap fè kè nou kontan. Evite diskisyon initil, evite ret vin a bagay ki gen konbyen tan depi yo pase, konprann? Jis pou nou kapab fè sèten ke nou viv byen. Ann antre nan dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an se planifye vizit ak aktivite an komen. Trè byen. Planifye vizit, sètadi si moun, kèlkeswa kote nou youn ap viv, toujou planifye pou nou youn al wè lòt. Sètènman. Kreye de vizit sipriz, fè ke lòt la kontan. Kreye aktivite kote ke ou konnen k ap fè moun nan plezi pou mete l dans le bain, pou li kapab, pou relasyon an kapab avanse. Non, sa li vrèman enpòtan. Pandan ke nou nan relasyon a distans lan, sa depan de sa ki deyò a. Tankou, ann di pa egzanp, nou menm ki vin Etazini, si gen mwayen pou, kòmsi w gen papye nòmal pou kapab vwayaje, ou oblije fè sakrifis la kanmenm pou dèfwa pou w al wè lòt moun nan ki deyò a. Nan moman sa yo la, nou konnen sitiyasyon peyi nou, nou pa pral ankouraje okenn moun al pote tèt ou ale jis pou al wè moun. Ou konprann, si pa gon ijans, kòmsi gon bagay ke ou oblije desann, nou pap just di, pa just pou anvi wè pou al pote tèt ou ale nenpòt kòman. Men, si moun nan nan yon lòt peyi kote ke bagay yo pa gen pwoblèm sa, ensekirite a pa nan nivo sa, prepare yon ti, planifye yon vizit pou al wè li, pou se pa sèlman telefòn nan toutan, paske telefòn nan l ap vin rive yon lè kounye a la, li pral kòmanse raz, ou konprann? Li pral kòmanse, e se p ap menm chalè a ankò, lè ke moun nan kounye a vin wè ke, ok, toutan se sèlman nan telefòn, telefòn, bon, sa w tande a, menm si se vre, menm si ap gen ti kominikasyon, aprè 2 zan, 3 zan sèlman pale nan telefòn sèlman, pa, ou konprann, li, m garanti w l ap fè ti diminye, l p ap rete menm nivo a. Se sa k fè, nou vin mete an dezyèm lye, se planifye vizit. Jan madanm mwen di, vizit sipriz yo. M sonje m te ba l yon sipriz, ou konprann? Paske mwen, m te Etazini, l t ap viv Ayiti, e ke m ba l yon sipriz, e pa, m pull up sou li san l pa konnen, ou konprann? M pull up, premye fwa m pral Ayiti, m pull up sou li la, li pa menm konnen, ou konprann? M te planifye avèk manmi, avèk manman l, papa l, menm pwòp sè l la, yo, nou pa di yo anyen, ou konprann? Se sèl manman, papa ki te konnen m t ap vini. Epi, yon bon jou, epi kounye a, pòt la nik frape, li vin ouvè, kiyès k ap antre? Boum! E mwen k ap pull up. M pa bezwen di w, lè sa moun tonbe kriye. Ou konnen sa k te dwòl nan istwa sa? Se paske lè m pale avè l nan maten, tèlman nou toujou renmen kominike, sa k leve avan an toujou ekri lòt, mande kòman lòt lan ye. Men depi nan maten li ekri m, li di, cheri, ou p ap tande m pandan jounen an non, m ap vrèman, vrèman okipe nan travay la, m p ap ka rele w. Mwen menm ki panse se vre. Epi m di l, pa gen pwoblèm, fè m konnen nenpòt lè w disponib, m a rele w pou nou pale. Epi, e paske l te gentan konnen li t ap vini. Ye, paske m gentan konnen m p ap gen mwayen pou m ta tèks li pandan m nan telefòn, pandan m nan avyon, bagay sa yo. Kounye a m tou di l ke, ah, ou p ap tande m non pou jounen an. Depi granm maten m ekri l, m di w p ap tande m paske m ap vrèman okipe, eksetera. Men li menm, li gon defo, li renmen voye mande m voye foto avan m al travay. E nan moman an, m gentan gen rad sou mwen. Si m al voye yon lòt foto ban mwen, twòp kesyon pral poze. M sonje sa vre, ou voye yon foto. Kounye a m voye yon ansyen foto ba li. M voye yon ansyen foto ba li, epi m di, kenbe sa la annatandan. Epi, kounye a la, epi se konsa, e pou lè next fwa l vin wè m, se boum, se an Ayiti n vin kwaze. Se te nan moman m te tou ale pou m t al fiyanse. An palan de fiyanse, e jodi a la, se nan yon jou konsa nou te fiyanse, wi. Nou te fiyanse yon dat konsa, wi. Non, e non mwa konsa nou te fiyanse. Yeah, nou te fiyanse 20. E pa, ou jwenn nan ki mwa ye la, cheri? Out. Oktòb. Oktòb. Oh, oktòb se mwa fèt mwen. E fèt mwen. E mwen konnen nou tout ki konn. Nou te fiyanse 20 out, 20 out. 20 out, mezanmi. E non 20 out konsa. Ou konprann? Se nan mwa out m te pull up Ayiti an 2017, m sonje. M al fè l sipriz la. So, si sa li enpòtan, ou konprann? M garanti w, si ke kominikasyon an te kòmanse diminye, bagay la t ap desann, imedyatman li vin wè vizit konsa, li vin jwenn vizit sa, bagay yo remoute ankò. Se kòmsi se yon telefòn ki t ap dechaj, li vin pran chaj. Li vin jwenn yon booster. Wi, li vin jwenn yon booster, epi li vin refull ankò. Li enpòtan, depi gen mwayen pou n òganize ti vizit yo, ou konprann? Òganize l, ou konprann, epi ansanm pou nou wè. Men li enpòtan tou pou n di moun yo ke nou menm ki se kretyen, nou konnen ke toutotan nou poko marye, si e mari a madanm, ey, nenpòt kwa. Bon, si nou poko marye, ou se de moun ki renmen antanke kretyen, nou pa konseye yo pou al wè moun sa, se nan yon chanm otèl, bagay, pou al mennen moun sa. Non, nou pa konseye yo sa yo. Se paske nou sipoze evite, ou konprann? Bondye di l p ap kite nou tante odela de fòs nou, men nou menm tou nou pa oblije al mete nou nan yon pozisyon. pou n tante, paske dyab la li menm, li bezwen tante nou. Bondye p ap kite n tante, men dyab la bezwen tante nou li menm. Ou konprann? E m pa ba w manti, yon moun ou pa janm wè, ou konprann, ou pa janm wè moun nan, e imedyatman ou vini ou pral gen tout entansyon. Entansyon nan tèt ou. Se sa k fè pou evite, ou oblije toujou mennen n nan restoran kote ki plen moun, ou konprann? E nou gen dwa pase, fè lòt ti aktivite, al deyò an plennè, fè ti piknik ansanm, chita sou zèb, fè ti pale, fè ti jwèt lago, ou konprann? Men evite, paske toutotan ou poko marye antanke kretyen, ou gen de bagay ki pa pou ou menm. So, sa li enpòtan. Pandan ke w ap planifye vizit yo, men w pa pral planifye pou. Sa e pou moun ki poko marye, sa e pou selibatè yo. Selibatè yo. Aprè sa, moun ki marye yo. Moun ki marye yo, ey. Lekòl lage. Jwèt pou ou, fè, se gaje w. Okontrè, moun sa menm, se nou k ap ankouraje w. Fè tout sa w kapab pou bay, pou pote bon nouvèl. Ou konprann? Lè w pral bay vizit sa. Trè enpòtan. Ann kontinye. Twazyèm pwen. E twazyèm nan, se etabli objektif nou ak fiti nou ansanm. Sa li enpòtan anpil, wi. Sitou pou selibatè yo. Sa vle di nou de moun ki renmen, ki a distans, epi ki nou pale anpil, epi nou toujou tanzantan lè gen posiblite, lè gen yon ti vakans nan travay la, nou kouri al fè yon vizit, al wè youn lòt, nou pase, nou gen ti moman nou pase ansanm bò kote youn lòt, nou fè ti pale anfas, e pa sèlman nan telefòn. Sa ki vin enpòtan kounye a la, se planifye fiti nou ansanm. Fiti la, li pral depann, li gen dwa vin pi di ke lè nou vin ap viv ansanm. Ou konprann? Gen de relasyon a distans ki nan menm peyi tou, wi. Yeah. Yeah, gen de relasyon a distans ki nan menm peyi. Moun yo pa rete pre. Yeah. Bon, kounye a, bon, men kounye a la, yon moun gen dwa lavil la, ou Kafou, ou gon relasyon long distans. Ou pa ka travèse. Ou pa ka janbe fwontyè Matisan. Ou konprann? Ou gon relasyon long distans la de Kafou a anba lavil la la. Sa vle di ke jan de sitiyasyon sa yo, kounye a la, li enpòtan, lè ke ou fin fè tout ti ou fè kominikasyon, ou fè ti vizit lè posib, li bon kounye a pou nou planifye fiti nou ansanm, pou nou gen objektif yo ansanm, mete yo sou tab, pou nou di men sa nou vle reyalize ansanm nan fiti nou, men kijan nou vle relasyon nou ye, men ki, tankou ou menm ki gen vizyon marye, ki swadizan fiyanse kounye a la, ki vle marye pi devan, nou gen pou nou di men ki tip de fwaye nou vle. Moman sa, se moman pou nou planifye tout sa yo. Ou konprann? Nan moman, nan kominikasyon, se moman sa, nou gen moman pou nou planifye tout jan ke nou ta vle pou fwaye nou li menm li mache. Aprann konn lòt anpil nan kominikasyon, se vre, ou gen dwa, ou p ap janm fin konn moun nan vre, toutotan l p ap viv bò kote w pou vin wè egzakteman ki moun li ye. Men, gen de langaj yon moun ba ou, lè l vin fè ti vizit yo, gen de atitid li afiche, ou kapab di, a, ok, m wè ki tip de moun entèl ye, m gen yon ide de ki tip de moun entèl ye, paske w ap rekonèt pyebwa a pa fwi ke l bay, ou konprann? Wi, nan jan moun nan ye lè l vin fè ti vizit yo, kòman w wè atitid li, jan l pale, menm nan kominikasyon a distans yo, langaj li, kòman l trete w, èske l gen respè pou ou, w ap gentan wè sa depi nan ti kominikasyon yo. Kounye a w gentan kapab di, èske moun sa se yon moun ou kapab kontinye fè wout avè l, oubyen èske w sipoze kanpe sa? Ou konprann? Paske si w gentan wè tout limyè wouj sa yo k ap di w kanpe, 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 yeah, epi w kontinye, w pèsevere ak relasyon, w al marye, oubyen w di w ap pran yon chans tou, w panse moun sa pral chanje nan maryaj, pa m garanti w, se pa pandan ke li pral marye lè sa li pral chanje. E sa k fè lè n ap kominike tou, lè w renmen ansanm avèk moun nan, se pa kòmsi pale de plizyè bagay, kòman m te ka di sa? Se pa rete pale de tou e de ryen sèlman. Gen de moman ou ka pale yon bagay serye. Gen de moman pou blag. Men, gen de moman tou, fòk ou pale de bagay ki serye, fè de pwojè ansanm, kisa nou ta vle reyalize. Tankou ou menm ki poko marye, ou gen dwa, w ap planifye ansanm avèk moun nan. Nan 5 an, ki kote w wè nou nan 5 an, nan 10 an? Kisa ou ta renmen nou reyalize? E si w wè moun sa tou, pandan moun sa ansanm avè w, li pa ankouraje w, swa pou lekòl ou, pou etid ou, kòmsi li pa sansib pou sa yo, bat pou konnen moun sa, ki jan de moun li ye, si li ap ede w dans le futur, si w ap ka reyalize Si w se yon fi, èske w wè gason sa, se yon moun ki pral envesti vrèman pou ta reyalize yon bagay, oubyen se yon moun ki pral pran w kòm yon sèvant, ki pral konnen djòb ou se fè manje, rete nan kay, netwaye kay, konprann, se okipe gason, epi sa se djòb ou sèlman. Oubyen èske se yon moun tou ki reyalize ke ou menm tou gen yon avni, ke ou menm tou gen de bagay ou ka devni, k ap ede w pou avanse, k ap ede w pou vin, jan l di a, nan sans depann de tèt ou, nan sans, ou konprann? Èske se yon moun konsa li ye? Sa vle di tout sa yo nan kominikasyon, nan jan w pale avè l, w ap jwenn tout sa yo. Paske lè nou gen de pwojè ansanm, bagay ke nou di n ap reyalize, E si nou sensè, konprann, sa ap ede youn lòt lè ke ou rive nan yon moman ou santi ou vle febli, men lè ou sonje bèl ti pwojè sa yo, ou sonje, ok, men tèl kote, bon, men tèl kote m rive mwen menm avèk entèl ye, bon, m ap pran kouraj, m ap pran fòs, yon jou la jou, yon jou pòt la va ouvè. Ou konprann? Dèfwa, ou gen dwa pa menm nan lè w ta swete pou marye a, se pa t lè sa. Ou konprann? Mwen menm m sonje m te toujou di petèt si m ap marye a madanm mwen, se t ap an 2020 m te mete l. Se t ap an 2020 m te di bagay petèt si n ap marye. Men m vin marye an 2018. Se pa t, ou konprann? 2018 m pral marye. M pa t menm gen plan pou ane sa pou m te marye. Yeah, ou pa t menm gen plan menm. Ou konprann? M pa t gen plan pou ane sa. E lè ane 2018 lan te antre, pa t janm gen plan pou n te marye. Non. Lè kòmansman ane a. Tout ane a, tout kòmansman ane a, n pa gen plan bagay maryaj. Ou konprann? Ay, se, ey, se yon lòt kout gidon Bondye pase, bon, nou marye. Ou konprann? Sa vle di, ti bagay sa yo, jan m di a, konvèsasyon kote ke n ap planifye yon fiti ansanm, li vin mete espwa. E nou menm, nou konn pwovèb la ki di, l'espoir fait vivre. Si ke moun nan kounye a l konnen l gen pwojè, tèl pwojè, li gentan, li konnen li menm, lè n ap fè ti pale, n di, men tan timoun nou ta renmen genyen, men ki non n ap ba yo, men kòman n ap rele yo, eksetera. Epi kounye a la, moun nan dèfwa sa li ede l, ou konprann? Sa li ede l lè l ap imajine, ok, li kouche, menm si l poukont li sou kabann nan, men l ap gade twa timoun sa yo k ap jwe, twa, kat timoun, l ap gade ou menm avè l ki mari a madanm. Te konn pale konsa. Non, men dèfwa sa ede w, ou konprann, paske si w vle febli, sa ede w lè w ap fè imajinasyon sa yo, ou wè ou menm avèk entèl ki nan yon bèl kay, k ap viv ansanm, w al dòmi bon, bon. Twa pitit. Wi, se rèv sa yo sèlman w fè. Ou konprann? Yon ti pitit gason k ap jwe. Yeah, w ap reve yon ti pitit, mwen m te toujou reve yon ti gason k ap jwe mizik, bagay, anfòm. Ou konprann? Se ou fè rèv sa yo, epi sa yo ede w, ou di ok, m ap kenbe, m ap kenbe, m ap tann jou a rive. So, mezanmi, se twa pwen sa yo m te sanse pote pou ou menm jodi a. Lè w fokis sou twa bagay sa yo, ki se kominikasyon, ki se vizit yo, planifye vizit toutotan sa posib, toutotan sa nou gen mwayen pou sa, epi kreye objektif nou, kreye yon plan, ou konprann, objektif nou pou fiti nou, kreye sa ansanm. Lè nou fokis sou twa bagay sa yo, byenneme frè m ak sè m yo, m garanti nou sa ap ede nou, sa ap fòtifye nou plis nan pou nou jere relasyon avèk distans lan. Nou konnen li pa fasil. Relasyon a distans pa fasil. Dèfwa, fò gen fyèl. Wi, dèfwa li konn difisil tou lè ke ou vin kreye vizit sa yo. Epi si gen moun ki renmen al nan telefòn lòt, l al nan telefòn, dèfwa sa l konn jwenn, ou konprann, sa konn deranje l, ou konprann. Dèfwa gen de konvèsasyon ou konn gen avèk yon lòt moun ki vrèman petèt kapab pa anyen ofon, men li deranje lòt moun nan, epi sa w tande a, pwoblèm, ou konprann. So, evite tout jan de bagay sa yo. Fokis sou kominikasyon, ou konprann, pale youn ak lòt, fè ti vizit youn ak lòt toutotan posib. Kretyen yo evite, kretyen ki poko marye yo, evite pou n pa tonbe nan peche, paske li pi fasil lè w wè ou t ap viv lwen moun nan, ou nik parèt ou gen lontan ou pa wè l, ou konprann, si se pa gras Bondye, wi, ou gen anpil chans pou tonbe. So, ou bezwen anpil gras Bondye pou konnen ke ou gon jou pou marye, pou reyalize tout bagay. Ou konprann? Pou jwi tout bagay, pou w ap jwi ak kè poze lè konsa, ou p ap gen pwoblèm. Epi an dènye lye, se fè pwojè nou, fè fiti nou yo ansanm. Cheri, kisa w ap di moun yo pou n tèmine? Ebyen, n ap di moun yo mèsi anpil paske yo te pran tan yo, te pran san yo, te kite aktivite yo pou yo te gade e tande Le Dialogue. E n ap pwofite remèsye tout moun, tout nouvo abone nou yo sou Facebook, sou YouTube, moun k ap ankouraje nou, ki toujou ap kite de ti kòmantè, ou de moun k ap bay kòmantè kote ke yo pote touch pa yo nan travay la. Nou vrèman, vrèman, vrèman apresye sa ke n ap ede nou fè Le Dialogue. Epi, kisa n ap di moun yo? Mwen renmen nou, nou renmen nou anpil, anpil, anpil. Mèsi anpil pou sipò nou. Chak lè w gade videyo nou yo, chak lè w pataje yo, kite yon kòmantè, ou ankouraje nou. Se an menm tan n ap di w, si w poko fè sa, gade pou wè èske w abòne, klike sou ti bouton abòne a, pou kapab vin rejwenn Pou ka jwenn tout videyo yo. Epi pou kapab gade tout videyo yo tou, pataje yo avèk lòt zanmi, fanmi ou konnen ki bezwen sa nan moman an, e ke Bondye li menm li va beni w. Pa bliye, nou gon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Jezi ap retounen, ke l'on veuille ou non. A la pwochèn, Bondye beni nou. Bye bye.